Jodi a nan kad ti kozri ke n ap fè sou taktik foutbòl, n ap gade aspè defansif ekip yo. Poukisa nou deside pale de aspè defansif yo? Se paske semèn sa a, te genyen match retou ekip, alò, te gen match demi final ekip Barcelone nan ki t ap jwe avèk ekip Atlético de Madrid lan. M di l konsa paske se Barcelone ki t ap resevwa. Nan match ale a, ekip Atlético a te bat Barcelone 4 a 0. Barcelone te bezwen fè yon remontada. E lè nou gade match la, nou gen sansasyon ke te manke yon virgil pou Barcelone te fè remontada sa, paske ekip Atlético a o nivo defansif te prèske inegzistan, tèlman ekip Barcelone nan te mete bar lan ekstrèmeman wo. Jodi a nou deside nan kad ribrik nou ti koze sou taktik foutbòl pou n pale de kisa defans ye an reyalite. Ok? Defans se kontwòl espas, òganizasyon avèk tan. Ok? Pa janm rete sèlman nan pran boul la. Objektif lan se fè advèsè a jwe kote w vle l jwe a, ok? Nan ritm ou vle a, epi nan kondisyon ki pi ba ki ka kreye mwens chans pou ekip sa mete danje lakay ou. Si defans an reyalite se kontwole espas yo, òganize espas yo, epi pran tan pou fè ekip advès la jwe nan pozisyon kote w vle a, ebyen nou kapab o depa konprann ke objektif defansif ekip Atlético de Madrid fas a Barcelone nan li pa t rive reyisi paske yo te rive konsede yon pakèt okazyon gòl, sa ki pa nòmal pou yon ekip ki jwe defansif, pou yon ekip oubyen pou yon antrenè ki gen repitasyon, yon antrenè ki renmen klete tèren, renmen klete match, ki genyen yon trè bon, jeneralman, trè bon taktik o nivo defans. Sonje byen, prensip de baz, e prensip sa yo p ap janm chanje lè y ap pale de òganizasyon defansif, ebyen fòk ekip la li konpak, fòk ekip la ka kontwole presyon, fòk ekip la soti vit lè l repran boul la. E malerezman, 3 bagay sa yo, anpil moman nan match la te manke yo. Lè n pale de konpak, m ap pale de fòk ekip la sere, fò liy yo pwòch, pa egzanp, ant 10 a 15 mèt nan chak liy yo, fòk advèsè a pa jwenn espas nan mitan liy yo, e fòk ou fòse jwè yo jwe deyò olye yo pase nan mitan. Anpil fwa, evidaman, ekip Barcelone te pase deyò paske nou konnen fòs Barcelone genyen sur les côtés avèk Lamine Yamal a dwat e egalman Raphinha a goch. Sitou avèk 2 lateral yo, m vle pale de Cancelo epi swa Jules Koundé oubyen swa Balde. Malerezman, Barcelone pèdi 2 nan lateral li yo nan match sa. Men, lè nou sonje ki kote gòl yo fèt, menm si aksyon yo vini sur les côtés, men lè w sonje ke Lamine Yamal fè yon pas devan bouch kan an, on centre tir devan bouch kan an e ke, kòman milieu de terrain Barcelone sa rele ankò ti jèn nan, m vle pale de Marc Bernal ki se youn nan milieu de terrain ekip Barcelone nan ki rive make 2 gòl nan match sa e a chak fwa, ebyen se nan mitan defans lan ke misye fè gòl li yo e sa li pa nòmal pou yon ekip ki di k ap jwe defansif pou kite yon jwè au milieu du terrain rive nan bouch kan, nan mitan yon defans a 4 ou a 5, paske a chak fwa, Atlético te gen chanjman de estrateji e chanjman de chema. A yon moman, yo t ap jwe ak 4 defansè, apre yo pase a 5. Pou Bernal, Marc Bernal, evidaman, rive atake espas yo, paske sonje m di, premye prensip lan, fòk ekip lan li konpak. Ebyen, konpasite an vle di fòk liy yo pwòch e fòk ou pa kite advèsè a jwenn espas ant liy yo. Malerezman, Atlético pa t rive reponn kesyon sa. Dezyèm eleman nan zafè yon ekip k ap jwe defansif, m vle pale de kontwòl presyon. Malerezman, ekip Barcelone nan te rive mete yon presyon a outrans sou Atlético. Ou pa ka prese nenpòt lè, ou dwe prese advèsè a lè yo fè yon move kontwòl, lè yo resevwa boul la avèk do yo, sa vle di lè yo resevwa balon an do o bi, lè yo fè yon pas an retrè, lè yo izole sou yon liy, fòk ou prese yo paske lè, ann pran egzanp, lè pandan plizyè fwa, malerezman Ruggieri ki t ap jwe lateral goch pou ekip Atlético a, pa rive metrize Lamine Yamal sou kote goch la, a chak fwa Yamal efase misye, imilye misye, pote danje nan defans ekip Atlético a. Dabò, si balon rive sou kote goch la, sa vle di Lamine Yamal izole, ebyen premye, youn nan bagay ke ekip Atlético a te dwe fè, se ta izole Yamal sou lèl la, paske lè balon eksantre sou yon kote, agoch oubyen adwat, sa vle di epi w fèmen tou le 3 espas yo, ou anpeche jwè a fè yon pas an retrè, ou anpeche l drible, ou anpeche l fè yon pas an pwofondè, sa vin pèmèt ke jwè a gen yon sèl solisyon, se mete balon an touch. Lè balon an eksantre, l ale sou liy yo, fòk yo te prese. Malerezman, Atlético pa t rive fè sa. Nou konprann nivo teknik jwè Barcelone yo, ok? Men, si Atlético te rive resite leson an, ebyen, pandan plizyè fwa, pandan plizyè okazyon, pandan plizyè sitiyasyon, ebyen, pandan plizyè faz de jeu, Lamine Yamal pa t ap rive a on duel 1 kont 1 avèk Ruggieri ki anpil fwa li soti venkè. Donk, sonje dezyèm kontwòl la se kontwòl presyon. Ou pa prese nenpòt ki lè, ok? Ou prese advèsè a lè l fè yon move kontwòl, ou prese advèsè a lè l resevwa boul dos au but, sa vle di li bay gadyen pa l la fas, ok? Ou prese jwè ki resevwa balon sa, oubyen ann pran egzanp, Ferran Torres, anvan Ferran Torres rive bay gadyen pa w la fas, fò w prese l pou anpeche sa fèt, fè l fè yon pas an retrè, fè l fè yon pas sur les côtés, e imedyatman pas sur les côtés a fèt, ou izole jwè sa k resevwa balon an. M konprann ke l ka difisil, m konprann ke sa mande anpil enèji, men ou deside jwe defansif, fòk ou konpanse enèji ke sa mande e sa egzije a pou mennen estrateji ou la. Ok? Se moman kote li pi fasil pou pran boul la san w pa kraze estrikti ekip ou a ke w dwe prese. E anpil fwa, ra fwa Atlético deside fè ti pressing yo, yo jwenn do yo. M sonje yon moman nan match la, yon moman presi kote lè Atlético resi deside fon pressing, enben yo sote do yo. Erezman, anpil fwa Musso t ap fè de bòn gad e egalman Atlético dwe remèsye maladrès yon atakan tankou yon Ferran Torres ki malerezman pa letal kòm atakan k ap jwe nan Barcelone. Sinon, jodi a la, sa n ap di la, deba n ap fè, Barcelone pa fè remontada, l t ap yon lòt istwa, totalman yon lòt istwa. Twazyèm prensip de baz ke n ap wè jodi a nan kad foutbòl defansif ke n ap pale a, ok, ebyen, se kapasite ekip ou a genyen pou l soti vit lè w repran boul la. Paske anpil fwa, lè ekip advès lan ap atake w, li kreye de dezekilib. Lè w rive rekipere balon an, li ekstrèmeman enpòtan pou ekip ou an kapab soti rapid. Si advèsè w la dezòdone, fòk ou ka pwofite sa imedyatman. Premye pas la dwe fèt rapid, chèche espas ki louvri yo, atake kote ekip advès la debalanse yo. Si pa gen espas, kisa w fè? Ebyen, ou kenbe boul la, ou konsève, ou fè yon pas an retrè, oubyen ou reranje estrikti ekip ou a epi w tante rebati. Ou eseye fè yon atak plase. Ok, pa kouri voye balon an, pa kouri remèt balon an. M konprann ke ekip la ap jwe yon foutbòl defansif, men a chak fwa ke w gen posibilite pou w rekipere balon an, ebyen fòk ou kapab sibi presyon paske ekip ki anfas la pral kouri fè yon contre-pressing. Nan dènye videyo a, nou te pale de kisa contre-pressing nan. Ou ka gade l pou w ka gen yon ti detay anplis, ok. Si pa gen espas, sonje sa m di, fòk ekip ou a ka kenbe boul la, ranje estrikti ekip ou a, reyòganize ekip ou a, an atandan ke potansyèlman ekip advès la repran balon. Paske lè w deside jwe yon sistèm defansif, se vle di ekip advès la ou konsidere ke teknikman oubyen taktikman l pi fò pase w. Lè sa ou jwe yon foutbòl defansif, oubyen se sa ki fòs ou. Ok, sa ka rive se pa paske ekip anfas la pi fò, men se paske se sa eleman ke w genyen yo, se li menm ki konstitiye fòs ou. Ann pran pa egzanp, ekip italyèn yo avèk sistèm Catenaccio a, ok, se paske se te yon politik defansiv ke foutbòl italyen an te mete an vigè ki fè ekip italyèn yo te jeneralman jwe defansif. Men anpil fwa tou, se pa paske ekip advès la pi fò ki fè yo te konn jwe sa, se paske se te politik yo. Men jodi a, avèk foutbòl total ki genyen an, avèk anpil presyon ki genyen an, foutbòl posesyon ki genyen an, ebyen ekip ki deside jwe defansif yo, dans la majeure partie, dans la majorité des cas, se paske ekip anfas la, se konsede ou konsede ke ekip sa pi fò pase w, swa teknikman oubyen taktikman. E c'était le cas pou match Atlético fas a ekip Barcelone nan. Gen 3 modèl defans klasik ke n ka site, ok, ok. Gen Catenaccio, jeneralman ki fèt avèk yon chema 1-5-3-2 avèk libero. Jeneral, gon pati nan, gon moman nan match Real, nan match Atlético a, kote Atlético te pase a 5 defansè, ok. Nan sistèm sa, la seule différence, c'est que li te plis yon 1-5-3-1-1, paske avèk Sorloth ki te sèlman devan, epi te genyen nimewo 10 yo a, ki te kòm yon atakan de soutyen, ok. Dezyèm modèl defans klasik ke nou ka site a, ben se lè ekip lan deside defann ba, ekip lan retounen, li jwe pre bwat la, sa n rele bwat la, rektang ki fèb, ki ansèkle kan l lan, se sa yo rele bwat la. Yo kite advèsè a gen boul la wo, men yo fè espas yo trè sere. Mourinho jeneralman sèvi avèk sistèm sa pou l kapab jwe fas a ekip ki renmen posesyon, tankou Bayern, City, Barça, etc. Avantaj lan se pwoteje zòn danje yo, fòse advèsè a fè sant oubyen tire lwen, lè sa ou ka konte sou yon bon gadyen, ou ka konte sou defansè ki gen gran gabari pou kapab pwoteje kan w lan. Risk yo, ebyen, si w pa ka sòti vit, w ap pase twòp tan ap defann. E se sa ki te pi gwo pwoblèm ekip Atlético a yè, se paske malerezman, il est vrai Griezmann te la, il est vrai Alvarez te la, il est vrai Lookman te la, a chak fwa ke yo gen balon, malerezman, yo pa t rive sòti vit tèlman ekip Barcelone nan te kwense yo, te prese yo. Twazyèm nan, ou pa oblije jwe ba pou w ap jwe defansif, ou kab jwe wo tou e ke w ap jwe defansif. Ok? Lè sa, antrenè a fè liy defans lan monte trè wo, trè trè wo. Ok? Objektif lan se konprese tèren an, fè presyon an, epi mete ekip advèsè a nan yon sistèm de piège en jeu, jan evidaman Barcelone p ap jwe, Barcelone Foot lan p ap jwe yon sistèm defansif, men pwojè defansif Barcelone nan, li otou de sa n ap pale la, sa yo rele gwo liy defans lan. Kote ekip, liy defansif Barcelone nan jwe trè trè wo. Yon ekip ki te konn jwe konsa se Bayern nan ane 2019-2020, epi gen Liverpool Klopp lan ki te konsa tou nan yon epòk. Avantaj ki genyen nan defans klasik sa, ebyen, ou pran boul la wo, sa ki pèmèt ke w fè aksyon ofansif yo wo tou e ba w plis posiblite pou w fè sa pi byen. Risk ki genyen, si yon sèl defansè pa monte an menm tan, ou gen gwo espas dèyè a, danje imedya, sa vle di y ap jwenn do w. Se sa anpil ekip an Espay te rive fè lè Barcelone ap enplemante kesyon pyèj hors-jeu a, ok. Yon atakan pwofite de yon grenn defansè ki pa rive monte a tan, oubyen yon atakan ale l mete l an pozisyon hors-jeu, epi yon pas fèt an pwofondè lè defans Barcelone atann ke se atakan sa ki pral jwe balon an ki hors-jeu a pou yo leve men anlè, ebyen se yon lòt nèg, se yon lateral, se yon atakan de soutyen, se yon milye de tèren ki al fè apèl sa, ki al pran balon sa, epi ekip Barcelone nan, malerezman, pa rive pyeje ekip sa avèk hors-jeu a, epi yon pas an retrè fèt, baw, menm jwè ki te hors-jeu a, vin ba w gòl paske imedyatman gon lòt koyekipye ki depase l ak balon an, li fè yon pas an retrè, menm si l te hors-jeu au départ, li pa hors-jeu ankò paske sitiyasyon foutbòl la, sitiyasyon jwèt la jis evolye. Ok, li evolye, l ale pi devan, donk yo te pran Barcelone anpil nan sa. Vwala, se te ti ansanm de pwen sa yo ke n t ap pote pou ou nan kad de ti pale sou teknik foutbòl. Nou wè prensip de baz ki gen rapò avèk foutbòl defansif. Pou nou sonje m di twa prensip de baz yo, se konpasite, ok? Enben, konpasite se lè ou kapab sere liy yo, fè liy yo pwòch ant 10 a 15 mèt ant chak liy yo, fè advèsè a pa jwenn espas ant liy yo pou jwe. Epi sonje ankò ke konpasite se mwens danje e plis chans pou repran bal la, ok. Dezyèm prensip de baz lan se kapasite pou kontwole presyon ki gen nan match la, ok. Lè w rive kontwole presyon, sa vle di ou pa deside fè pressing nenpòt ki lè, ou fè pressing lè w wè advèsè a pè fè yon move kontwòl, lè advèsè a resevwa boul la do o bi, lè advèsè a fè yon pas an retrè, oubyen lè advèsè a izole l sou yon liy. Se moman pou w deside kontwole presyon yo, fè pressing sou ekip la jiskaske w pran balon an. Se moman kote l pi fasil pou w pran boul la san w pa kraze fòm ekip ou an. Twazyèm prensip lan, nou tout wè l, enben se kapasite ke ekip rapid. Lè ekip advès la li dezòdone, enben se lè sa ou dwe ka pwofite. Premye pas la dwe fèt rapid, ou dwe chèche espas ki ouvè yo byen vit e ou dwe atake kote ekip lan dezòdone, kote ekip anfas la debalanse a. Men nan ka pa ta genyen espas, ebyen kenbe boul la, refòme ekip ou a epi rebati, fè yon atak plase, etsetera, etsetera. Se te ansanm pwen sa yo ke n te wè jodi a nan kad foutbòl defansif. Lè w ap gade foutbòl ankò, gade aspè sa yo. Lè yon ekip di l ap jwe yon foutbòl defansif, verifye pou wè èske omwen gen youn nan twa prensip de baz sa yo ke li aplike a mèvèy. E nou sot wè l nan debi an prezantasyon ti ribrik sa a. Malerezman, pa gen youn nan eleman sa yo ke Atletico te rive fè, e se sa k fè l pase tou pre eliminasyon, tou pre remontada, tou pre imilyasyon sa a fas a ekip Barcelone nan nan Camp Nou an. Pa bliye abone ak paj la, pataje videyo yo, like videyo yo e sitou kòmante, kite kesyon, kite kòmantè, l ap enpòtan pou nou, sa ap ede n grandi, sa ap ede n konnen kisa pou n chanje, kisa pou n amelyore e kisa pou n kenbe. Mèsi anpil, n a kwaze ankò. Ciao.